Mezanmi, kesyon ensekirite sa k ap vale tèren tribò pa bò, nou pa konnen ki kote bagay sa ap rive avèk kesyon moun k ap tonbe toupatou nan peyi a. Se yon bagay ki vrèman konplike, se yon bagay ki bay anpil pwoblèm nan sosyete a. Donk mezanmi, yè e byen bonè, anbyen gen enspektè Wilfrid Pierre, anbyen ki jwenn lanmò li yè jedi 7 janvye 2021 nan zòn Dèlma 2. Donk, plizyè nèg mezanmi yo di byen ame jis nan dan, nèg sa yo te sou motosiklèt kote yo arive pete bal sou enspektè sa ki se Wilfrid Pierre. Donk se yon bagay ki vrèman konplike kote mesye sa li menm li jwenn lanmò li, li kite fanmi l ak dlo nan je, kite zanmi l ak dlo nan je, kite fanmi li ak dlo nan je. Se yon bagay ki vrèman tris pou nou wè se nan eta sa peyi a li menm l ap avanse, epi gen yon pakèt dirijan anbyen yon pakèt otorite yo menm yo pa janm di anyen k serye nan sa, yo pa janm pran yon bon desizyon pou wè kòman yo kapab kanpe kesyon ensekirite sa k ap vale tèren an. Donk kote moun ap tonbe, tout kalite moun ap tonbe, granmoun ap tonbe, timoun ap tonbe, polisye ap tonbe, tout kalite moun ap tonbe, e malere malerèz ap viktim nan kesyon nèg ak zam sa yo, nèg ap fè tout kalite krim, nèg yo santi yo konfòtab, yo alèz pou yo fè sa yo ap fè a, donk nèg yo pa kyè, anbyen yè byen bonè, blòk 10 è 30 yo, anbyen kote enspektè sa li menm daprè enfòmasyon yo ta fè konnen an palan de Wilfrid Pierre, anbyen ki li menm ki t ap sot fè yon tranzaksyon labank, anbyen nèg sou moto, anbyen bandi sou moto, gang sou moto sa yo avèk zam nan men yo, anbyen yo arive vide bal sou mesye sa ki se Wilfrid Pierre ki sou enspektè sa, anbyen li menm li arive jwenn lanmò li, daprè enfòmasyon nou fè konnen ke mesye a li menm li te sou yon machin ki se yon RAV4 koulè griz, anbyen malgre yo te kouri avè l lopital an ijans, anbyen li pa arive sove. Donk mezanmi nou remake ki valè pwoblèm nèg ak zam ap bay peyi a, e pandansetan yon pakèt otorite olye ke nèg yo yo menm yo chita pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm ensekirite sa, anbyen nèg yo yo menm se kesyon eleksyon yo ap pale, se kesyon pouvwa yo nèg yo ap negosye, se kesyon fè manifestasyon senpleman nèg yo ap pale nan peyi a. Donk mezanmi nou pa konnen jis kilè peyi sa li menm l ap soti nan kesyon ensekirite sa k ap vale tèren sa, paske nou remake gen anpil moun ki tonbe depi 2020 bagay yo trè grav, e kowona ap touye moun, e bandi ap touye moun, yo ap kidnape moun, donk mezanmi gen moun ki pa menm rive sove, gen moun ki bay lajan ki jwenn libète yo, men gen moun tou ki bay lajan ki tonbe, donk ou twouve se yon bagay ki vrèman konplike, se yon bagay ki vrèman tris pou nou wè se nan eta sa peyi a ap viv, donk mezanmi kijan yo ap gade nou, donk e jis kilè nou menm n ap soti nan kesyon moun ap tonbe konsa, donk anbyen pou yon enspektè mezanmi, anbyen l ap sot dèyè ti kòb li, nou pa konnen se ti kòb li ap sot dèyè, anbyen pou nèg yo arive vide bal sou li, e daprè enfòmasyon menm kòb yo nèg yo pa gentan pran, tèlman popilasyon an genlè te gentan anvayi, anbyen nèg yo yo menm yo kouri ale, donk nèg la li menm, nèg yo fin fè krim yo, anbyen yo menm yo al byen viv epi yo lage yon fanmi ak dlo nan je, donk mezanmi se yon bagay ki vrèman konplike, se yon bagay ki vrèman tris pou nou wè se nan eta sa popilasyon an ap viv, donk se yon kesyon de ben de san, sa vle di se chak jou moun ap konte lanmò nan peyi sa, epi yon pakèt otorite yo menm yo chita, nèg yo pa di anyen k serye nan kesyon moun ap tonbe nan kesyon nèg ak zam ki fin pran peyi a, donk nèg yo ap fè tout kalite krim nan peyi a, lè se pa a zam yo touye moun, sa kout kouto, e nou wè yon bagay la ki vin trè alamòd, kote se mennaj k ap touye mennaj, kote depi ke nèg la santi l pa alèz nan relasyon an, anben fi a li menm santi l pa alèz nan relasyon an tou, anben yo pa ka di yo kite, depi yo di yo kite, nèg yo yo menm, yo tou prè pou yo sakrifye moun yo, paske nou remake nou wè gen anpil ka konsa, gen anpil jèn fi ki tonbe konsa, kote nèg yo ap ponyade medam yo, ap bat yo jiskaske yo touye yo, kounye a la, bandi ap touye moun ak zam, bandi ap kidnape moun, kounye a la mennaj ap touye mennaj, se yon bagay ki vrèman konplike, nou pa konnen jiskilè peyi sa li menm l ap soti nan kesyon krim sa yo, nan kesyon move zak sa yo, anbyen ap mete dlo nan je popilasyon an, malere malerèz ap viktim epi otorite yo menm, yo pa di anyen. Sa k pi rèd la ankò, anbyen Séraphin se non yon lòt enspektè ankò, kote bandi ki te kidnape li nan ri pave nan wikenn nan, anbyen misye li jwenn lanmò li yè, malgre fanmi an te gentan bay 80 mil dola ayisyen. Donk mezanmi nou twouve se yon bagay ki vrèman konplike kote yo kidnape yon nèg malgre fanmi an fè tout efò, kolabore antre zanmi, antre tout moun ansanm, mete ansanm pou yo bay 80 mil dola ameriken, 80 mil dola ayisyen, anbyen mesye a li menm li jwenn lanmò l daprè enfòmasyon ke bandi yo menm yo ta reklame pou ta jwenn 150 mil dola ayisyen malgre anpil anpil demach anbyen fanmi an fè, yo gentan bay 80 mil dola ayisyen anbyen. E mesye a li menm li jwenn lanmò l, donk fanmi an vin viktim 2 fwa. Donk kounya la ou pèdi moun nan, anplis epi ou te gentan vèse kòb la, donk se yon bagay ki vrèman konplike pou nou wè se konsa enspektè ap tonbe, enspektè de polis ap tonbe, polisye ap tonbe, donk e pou malere malerèz ki pa gen anyen nan men yo, ki pa kapab fè anyen, ki pa gen ankenn sekirite a, donk menm moun ki ta sipoze ba w sekirite li menm li pa gen sekirite, jiskilè peyi sa li menm l ap soti nan sa li ye a, avèk kesyon ensekirite sa k ap vale tèren sa. Se yon bagay ki vrèman konplike, ki vrèman tris pou nou wè se konsa moun ap tonbe. Anbyen, 2 enspektè gentan tonbe sèlman yè, donk mezanmi ki kote peyi sa prale, ki kote peyi sa ap rive avèk kesyon moun k ap tonbe konsa e gen plizyè lòt moun ki tonbe nou menm nou pa menm gen enfòmasyon sa yo paske gen moun depi ke moun nan li menm li pa gwo moun ba yo prèske pa fè bri, donk moun yo ap tonbe tribò pa bò, yo ap kidnape moun, donk mezanmi se yon bagay ki vrèman tris epi nou remake nou wè nèg yo se de kesyon de eleksyon nèg yo ap pale, se de kesyon de manifestasyon nèg yo ap pale, kote nou remake nou wè ke sitou polisye e fantom 509 yo, anben yo menm kote yo sòti kalandriye yo, 17 janvye la, anben yo menm yo di yo pral pile beton an, yo pral kraze beton an, yo pral bloke peyi a, epi gen nèg opozisyon yo, nèg sektè demokratik e popilè yo, aprè prezidan li menm fin mete avèk Core Gwoup li yo, fin mete avèk tout moun k ayp yo, pou yo sòti dat eleksyon yo, anben bagay sa leve plim sou do nèg opozisyon yo, leve plim sou do tout moun ki anfas gouvènman, anben yo menm yo di kalandriye yo, yo mete yo deyò, kote yo menm yo di yo pral kòmanse atake prezidan jis nan zo, e lè yo di yo pral atake prezidan, se pa prezidan yo pral atake vre, se malere malerèz yo pral atake, paske lè nèg yo kòmanse ap bloke peyi a, ap bay pwoblèm, moun pa ka fonksyone, moun pa ka fè anyen, malgre bandi yo menm deja bloke peyi a deja, paske avèk kesyon nèg ak zam, kesyon nèg k ap touye moun, nèg k ap vòlè machandiz moun, nèg k ap fè tout kalite move zak sou popilasyon an, anben moun te deja pa ka soti avèk kesyon nèg sa yo ankò, yo menm yo pral pile beton an pou yo wè kòman yo kapab jete prezidan, paske nou konnen nèg yo menm yo sèmante, sitou avèk kesyon nèg opozisyon sa, nèg sektè demokratik sa yo, anben yo menm ki sèmante ke fòk prezidan Jovenel Moïse li menm li ale avèk tout nèg li yo, avèk tout akolit li yo, 7 fevriye 2021, e nou remake nou wè prezidan an li menm avèk tout moun ki nan KEP yo, tout gwoup moun li yo, anben yo soti dat pou gen eleksyon nan peyi a. Donk èske eleksyon sa pral rive fèt? Donk olye kounye a yo chita pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm ensekirite sa k ap vale tèren an, anben nou remake nou wè nèg yo se de kesyon eleksyon yo ap pale, e gen yon bò anben yo menm se de tranzisyon nèg yo ap pale, donk nou pa konnen ki kote peyi sa prale, nèg yo vin lage bandi yo, nèg yo vin bay bandi yo vag, donk malgre nou konnen gen anpil otorite, gen anpil gwo tèt ki kanpe dèyè bandi sa yo, se yo menm k ap ba yo zam, se yo menm k ap achte zam pot pou yo, se yo menm k ap ba yo tout kalite materyèl pou nèg yo fè krim nan peyi a, donk sa pa janm fè nèg yo ni cho ni frèt paske se pa fanmi yo k ap viktim, se pa yo menm k ap viktim, se malere, malerèz k ap viktim, se moun ki bon sitwayen nan peyi a, se yo menm k ap viktim. Donk finalman peyi sa, anben si w pa foure tèt ou nan gang, ou mèt konnen se bon Bondye paske se sa sèlman peyi a prèske ofri moun, se tout ti jèn prèske se nan gang pou yo foure tèt yo, tout nèg ap pral fè kidnapin pou yo wè kòman yo kapab fè lajan. Ou imajine w pou nèg sa yo kidnape yon enspektè. Donk malgre fanmi l gentan bay 80 mil dola ayisyen pou wè yo touye l, donk ou remake ki fasil pou yo, donk si ke pa bon Bondye pou ta fè yon jèn pa foure kò l nan gang, donk mezanmi epi ankò pa menm genyen moun ki la pou arete yo, pa menm genyen otorite, pa menm gen polisye ki la pou mete yon fren nan kesyon sa, donk nèg yo santi yo konfòtab, yo santi yo alèz pou yo fè tout sa yo vle, donk ou wè tout dirijan, tout otorite yo, anbyen nèg yo ap goumen pou byen enterè pa yo, ap goumen pou pòch yo, donk se yon bagay ki vrèman konplike pou nou wè se nan eta sa peyi a ap avanse avèk kesyon nèg ak zam, avèk kesyon nèg k ap fè krim pasyonèl, donk avèk kesyon nèg k ap fè manifestasyon k ap bloke peyi a, k ap met pèp la nan tout kalite doulè nou konnen ki genyen nan peyi sa, se yon bagay ki vrèman tris pou nou wè se nan eta sa peyi a ap fonksyone. Donk nou menm ki enfòmasyon nou te pote pou ou, se enfòmasyon enspektè de polis Wilfrid Pierre nan men nou konnen ki jwenn lanmò li yè jedi a 7 janvye 2021 an nan zòn Dèlma 2. Donk mezanmi ane 2021 sa kòmanse avèk lanmò senpleman. Donk genyen plizyè moun ki tonbe nan ane 2021 sa. Donk se yon bagay ki vrèman konplike, moun yo tonbe tout fason. Ke se bandi k ap tire yo, ke se nèg k ap touye mennaj yo, ke se mari k ap touye madanm yo. Donk moun yo tonbe tout fason nan ane 2021 sa ki fenk kòmanse a. Ebyen enspektè sa li menm li jwenn lanmò li ki se Wilfrid Pierre. Donk mezanmi malgre nou konnen ki jan bagay yo ye nan peyi a, donk mezanmi depi yo mouri yo bay anpil pwoblèm. Epi nou gen ankò enspektè Séraphin ankò li menm ki jwenn lanmò li, donk li menm li te gentan nan men bandi yo depi nan wikenn nan kote li menm yo te kidnape l malgre fanmi an gentan bay 80 mil dola ayisyen anbyen li menm li jwenn lanmò anbyen li menm li jwenn lanmò li, donk nèg yo arive touye l. Donk se yon bagay ki vrèman konplike lage fanmi an avèk dlo nan je epi nèg yo menm yo gentan fè yo gentan fè lajan yo, donk fanmi an li menm li viktim 2 fwa, li pèdi lajan epi li pèdi moun li an tou. Epi nou genyen ankò, nou deja wè prezidan li menm avèk tout kò gwoup li yo ki soti dat eleksyon li menm pou l fèt, ebyen bagay sa li leve plim sou do nèg opozisyon yo, li leve plim sou do tout nèg ki kanpe anfas gouvènman an, ebyen yo menm yo gentan ap mobilize pou wè kòman yo pral bloke peyi a. Donk nou deja wè nan 2021 sa, ebyen ane sa se yon ane gè li ye, avèk kesyon nèg avèk zam k ap goumen avèk popilasyon an, k ap goumen antre yo menm, epi avèk kesyon opozisyon fas gouvènman sa anbyen k ap fè anpil dezòd, k ap fè anpil dega nan peyi sa avèk kesyon manifestasyon tout lasent jounen, bloke peyi a, enpoze timoun al lekòl, enpoze moun evakye avèk okipasyon se yon bagay ki vrèman konplike pou nou. Donk se tout sa nou te pote pou ou, sèl sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou pale avè n nan kòmantè ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a nan pwochèn ribrik nou menm, n ap ale sou sa pou ou, deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.